Anviwon 3 jou aprè moun yo pa rive idantifye piye, sakaje epi brile mezon machin sa a ki se Universal Motors, direktè jeneral enstitisyon sa a, Réginald Boulos, òganize yon vizit gide ak travayè laprès divès medya nan kapital la nan espas sila. Prezidan Universal Motors la, Réginald Boulos, nan diskou sikonstans li, estime atak kont antrepriz li a gen pou wè ak opozisyon l ak ekip ki sou pouvwa a ki pa sispann vyole manman lwa peyi a nan pran vye dekrè agoch adwat. Prezidan mouvman MTV Haïti a, yon lòt bò, fè konnen aksyon sila p ap dekouraje l nan konba l ap mennen pou byennèt popilasyon an. Se nan kreye travay m kwè, se sa m fè pandan tout vi m, se sa m ap kontinye fè malgre tout obstak, daprè deklarasyon antreprenè a ki fè konnen l pa gen ni peyi de rechanj, ni kay aletranje. Depi m te lage kò m nan batay politik la pou m te kontinye sa m te fè an prive lè m te konstwi lekòl Site Solèy, lopital Sent Katrin Site Solèy, lopital Wanament, lopital Fò Libète, sant sante Lafosèt Site Lespo, sant sante Raboto, sant sante Kasolèy. Mwen te konnen se vi m mwen te met an danje e se byen m mwen te met an danje. Men nou menm, tout byen nou nan peyi a. Nou pa gen kay 6 milyon dola laba. Nou pa gen biznis laba. Nou pa gen kont an bank laba. Nou pa gen anyen lòt bò. Tout byen nou isit. Si nou pa t gen Universal Motors, yo pa t ap jwenn li pou yo boule l. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, m ap pale avè nou je nan je. Sòti 2011 rive 2021, èske n ap viv pi byen jodi a? Èske nou manje pi byen jodi a? Èske gen pi bon lopital jodi a? Èske gen pi bon lekòl jodi a? Non, nou pa genyen l. Pandan aksyon piyaj ak ensandi sila, plizyè anplwaye blese, youn nan yo manke viktim yon ak kidnaping, daprè mesye Boulos. Li remèsye moun nan Site Okay yo ki te pote men fòt bay ouvriye yo pandan moman difisil sila. Anplwaye blese, anplwaye pran kou, yo chèche kidnape youn nan pi ansyen anplwaye Nissan, men l chita akote m la a, depi 86 li nan Nissan. Yo bay direktè kredi a kou paske l t ap chèche defann li. Yo blese 2 anplwaye nou, genyen se nan nechèl yo soti la a dèyè nou pou yo te chape, pandan yo menm y ap banbile anndan an. Se vre antrepriz Universal Motors gravman frape pa rapò ak sa k pase a, sepandan ankenn anplwaye p ap revoke, se garanti sa a chèf pati MTV a bay. Li fè konnen tout dispozisyon ap pran nan lide pou antrepriz la refonksyone. Yo vin soti la pou yo mete 200 anplwaye Universal Motors an chomaj. Enben yo p ap pran chomaj. M ap di yo, m pa konn konbyen jou Universal Motors ap pran pou l ouvri, men m konnen pa gon anplwaye k ap pèdi yon jou travay. Si se tap pou m pran pou pèp ayisyen jwenn liberasyon l, m fenk kòmanse pran tap. Si se tap pou m pran pou pèp ayisyen jwenn liberasyon l, m fenk kòmanse pran tap. Paske nou menm, nou pa konn bay tap. Se travay nou konn kreye. Yon konba rete yon konba. Plizyè anplwaye ki te prezan nan kad vizit gide sa a pa kache kòlè yo pa rapò ak aksyon malonèt sa a. Se ka sitwayen sa a ki fè konnen l jiskaprezan sou chòk. Ce serait vous dire de constater les dégâts. Et avec ces dégâts et tout ce que j'ai vu, j'ai lu, j'ai pu vivre à travers les collègues et à travers les directeurs et les propriétaires, docteur Réginald Boulos ainsi que son fils Sébastien Boulos, j'ai pu comprendre que vraiment, je peux dire encore ce matin, malheur à un général qui arrive dans un combat avec un système. Car l'art est de pouvoir changer la bataille. Et je comprends qu'avec Réginald Boulos et son équipe, on va pouvoir changer la bataille et on est sur la bonne voie. Aksyon kriminèl sila kont antrepriz Universal Motors, kote gen plis pase 200 moun k ap travay, ap gen gwo konsekans sou envestisman nan peyi a, daprè Schultz Semsy Cazier, Fenley Cius, ki se respektivman sekretè jeneral ak asistan kòdonatè nasyonal MTV Ayiti. Responsab sa yo pa sispann denonse karaktè politik krim sila. E sa ki rive a, se yon move sinyal ki voye bay tout moun ki ap kreye biznis nan peyi a, men tout moun tou keseswa moun ayisyen ki ap viv aletranje ou dè etranje ki konstitye de potansyèl envestisè ann Ayiti. Donk, sa ki rive a, nou kondane li ak tout fòs nou, e nou kwè ke manèv sa a, manèv politik sa a, pou swa pou dekouraje Doktè Boulos, swa pou dekouraje tout moun ki gen opinyon kontrè avèk moun ki ap dirije peyi a, li pa ka fè nou bak. Jodi a se entrigan e se abjèk kote nou wè yon pèsonalite ki pratikman reprezante yonn nan antreprenè ki ap bay moun anplwa an Ayiti, kote gen de moun ki pwente l di dwa pou yo vini yo sakaje biznis li. Premyèman, nou denonse leta briganday sa a depi plis pase 10 an, ki pa janm fè de refòm enstitisyonèl nan peyi a, e se sa k mennen jodi a ensekirite a, e sa k mennen jodi a ou wè jodi a Universal Motors boule. Nou denonse menm leta sa a ki antre nan yon enkonstitisyonalite fas avèk, swit avèk manda l ki fini 7 fevriye. E nou, MDV Haiti, atravè Doktè Reginald Boulos, te toujou pran pozisyon kont rejim an plas sa a ki pa janm itil popilasyon an anyen. N ap raple gen plizyè dizèn machin flanban nèf brile pandan ensandi sila a, endividi yo pa rive idantifye vòlè plizyè lòt ak motosiklèt. Nimewo 1 antrepriz la ki pa t an mezi evalye nivo pèt enstitisyon an anrejistre pandan aksyon sa a, fè konnen popilasyon an ap konnen ak konbyen montan pèt yo evalye nan Universal Motors nan semèn k ap vini yo.